ekate kadav la. Tanpri souple. Twòp moun sou kadav la. Si nou prale, nou prale pa 4, pa 6. Twòp moun sou kadav la. Ekate souple. Sinon, m ap mande lapolis pou ekate tout moun. Mèsi. Donald di m konsa si m ap kite l ale Chili, m pa vin wè l. Ti Donald trè byen Donald. Dimanch n ap prale. Men trè byen. Twòp moun sou kadav la, silvouplè, ekate. Sinon, m ap mande lapolis pou oblije rekile nou. Silvouplè, ekate kadav la, tanpri. Ba l lè a moun ki la pou kanpe akote a. Tanpri, souple. Non. Li pa ouvè. Non. Nou pa kite ouvè. Li pa ouvè. Pa ouvè. Nou pa ouvè. Pa ouvè. Non. Nou pa ouvè. Pa ouvè pou pèsonn. Se sanba resan, sanba lokal. Ou te mèt tande la, pou rele bon k ap fèt, se de sanba Wanament li gen. Sanba resan, sanba lokal. Wa Léopold papa, bon kite m genyen, tout di m pa jwe vodou ankò. Tout di m pa jwe vodou ankò. Reponn nou non, n ap pale avè w. Nan non fanmi Altidò, nan non Manbo Ad, nan non fanmi Dezami, Donald, nou vin di w ke nou fyè de ou. Kouzen, ou te toujou renmen lè w ap chante. Tout moun te renmen tande lè w ap chante. Men kounye a lavi a fè w mechanste. Gade kounye a w kouche yon kote, tout moun ap gade w. Yo mèt vole sote ponpe, di l se souf mwen yo ki di l, m poko wè sa k ka ranplase l. Nou chak ki la pèdi yon moun deja, yon moun nan vi w te ki plis enpòtans ke ja, yon frè w, yon sè w, yon zanmi w, mennaj ou, pitit ou, yon fanmi w. M konnen w pèdi yon gwo jou, lè w pa gen kè konn menm kòm nan bonjou. Kouzen, ou sou papye a. Kouzen, m pa kwè w ale vre. Kouzen, ou gen dwa prezan la a paske l se yon zanmi w oubyen atis ou, men imajine l te ka fanmi w oubyen pitit ou. Donk ou menm si sa poko rive w, gen pawòl w ap tande yo la va kite w, gen sla mwen yo va touche lide w, bay moun ou yo plis love avan yo kite w. Kouzen, m pa ko ale vre. Do, e dòmi w ap dòmi. M pa ko ale vre. Kouzen, ou dòmi twòp, ou pa ka abitye fè l konsa. Kouzen, men pitit ou ap rele. di w yon dènye je t'aime. Kouzen, m te byen rèv wi. Lè m fè pou reyalize rèv ou yo, lè m fè pou konkretize rèv ou yo. Donald, ou dòmi twòp. Kouzen, w ap kite yo mete w nan tou a? M p ap fache non. Ni m p ap fè kòlè. Bon travèse frè. Randevou au sommet. Tout animatè ki pati. M pa wè non m fou. Moun ki kwè yo banm. Li menm ki te malad, ebyen ki sikonbe avè maladi a. E jodi a se fineray la, e fò viv kòman sa ye. Sa se yon kouraj. Te panse se te jwèt. Lanati. Se tristès, lanmò pa bay lajwa, lanmò se tristès, kèlkeswa tout moun ki la ye. Mesye! Mesye! Lavi! Wè, m ap ka kenbe mikwo pou m chante ankò, pou m di yon bagay ankò, mezanmi. M pa kwè. M dekouraje. M p ap kapab. Ou ka pati. Pafwa, ou ale, ou kite paj ke ou pa rive ekri. M ap di adye a Donald ki ale, ou ale ou kite nou ak dlo nan je, nou konnen lanmò se yon pasaj oblije. Poukisa se kounye a li rive? Lanmò vini an silans san fè bri, li ale ak tout sa n te Kouzen, men pitit ou ap rele. Leve pou pale avè l. Kouzen. Men ti kouzen w ap pale avè w. On ne peut rien gagner sans perdre, mais on perd toujours sans rien gagner. C'est plus facile de traverser un océan sans le toucher que de traverser une vie sans un adieu. Kouzen, kou a di wi men nou deja la. Donald, men ti slogan ou te renmen lè yo di w la wi. Men dyab la. Paske se pou sa ou te fè bab la. Différents membres du Vodou, ici présents, chères familles éplorées, distingués membres de l'assistance, mesdames, mademoiselles et messieurs, bonjour. Bonjour. Ce matin, nous sommes réunis pour saluer le départ d'un grand homme. Grand par ses œuvres, ses actions et sa manière d'être, qui n'est nul autre homme que mon auguste père, Donald Desamours. Qui était Donald Desamours? Né à Mato-Organisé le 2 mai 1980, il a été pour sa famille un pilier, c'est-à-dire il embrassait toutes ses difficultés. Donald te yon papa fòmidab. Li pa t janm pase yon segonn pou l pa montre pitit li yo sa yo reprezante pou li. Papa m se te yon sanba, sa di yon atis nan vodou ayisyen an. Sa pa t jis yon bagay ke l te renmen fè, men se te yon bagay ke l te fèt avè l. Lè papa m ap chante, se tankou se vi l l ap rakonte. Papa m se te yon moun ki te mete l disponib nan tout sans pou l ede moun. Li pa t janm minimize pèsonn. Kòm nou tan pou nou mouri, ebyen tan pa papa m lan rive pou l te pati kite nou. Papa m te rive nan dènye tan pa l la. Se konsa jou vandredi ki te 20 mas la, papa m pati kite tout fanmi li yo, zanmi li yo, l al repoze l nan lavi san fen. Comme a dit l'auteur, la mort a des rigueurs nul autre pareil. On a beau la pleurer, mais cruelle qu'elle est, elle nous laisse pleurer. Aujourd'hui, cher papa, nous ne disons pas au revoir, car les hommes tels que toi ne meurent jamais. Car en regardant tes œuvres, en écoutant tes musiques et en nous regardant les uns les autres, c'est ton reflet qui nous apparaît. Papa, Donald, papi, moman an rive pou m di w on se reverra. On se reverra. Ou te tout bagay pou mwen. Kounye a ou pati kite m pou tout bèl rèv nou te konn pataje ansanm. Ale an pè papa, w ap toujou ret nan kè m. Ou konnen nan ki nivo m renmen w. M te renmen w, m renmen w e m ap toujou renmen w. Wi, m te prensès ou, m prensès ou e m ap toujou ret prensès ou. Paske w te fè m santi ke m espesyal. Etanke inik fi, ou te fè m konnen ke yon fi dwe gen yon papa nan vi l chak jou e chak tan k ap pase. Papa, m p ap janm bliye w. Ou se tout sa m te vle genyen. Ke lavi pa ban m chans jwi. Orevwa, papa. On se reverra. N ap wè ankò, papa. Au revoir. Mèsi. Mèsi, se te premye pitit fi Sanba a. Donk nou wè kijan li degrengole, kijan sa pote l ale. Lanmò sa fè mal, lavi sa fè byen. Nou oblije aksepte l e jan li ye a. E n ap kontinye anfas avèk aktivite a. Donk n ap mande pou reprezantan koral Se Wozo, reprezantan koral Ritay Bontwal, reprezantan Rasin Gran Bwa monte sou sèn nan, souple. E n ap ba yo lapawòl. La mort, quoi qu'on en dise, quoi qu'on en fasse, c'est malgré tout la plus belle invention de la vie. S'il n'existait pas cette menace, nous serions doublement insupportables, disait un philosophe du XVIIIe siècle. Chers parents, famille, amis, membres du secteur vaudou, distingués invités, bonjour. Ce matin, c'est avec un cœur rempli de tristesse que nous célébrons le décès de notre Samba, Donald Desamours. Bien qu'il n'est pas plus présent parmi nous, mais il sera toujours présent en notre cœur. La mort, voilà une notion terrible à accepter. Et pourtant, la mort fait partie de la vie. Il n'est que la fin. Et l'accepter permet de ne pas perdre de temps de vivre pleinement sa vie. Dans cette dimension physique que nous sommes, nous employons le présent de l'indicatif, le passé et l'imparfait juste pour expliquer un peu de sa vie avec nous. Samba Donald, né le 2 mai 1980. Samba Donald était un samba de notre chorale Sewozo. Mesye Donald, se te yon papa pou nou tout ki nan koral Sewozo. Se pa sèlman sanba koral la li te ye. Se te yon konseye, yon zanmi, yon frè. Nou pa gen mo pou n ta esplike ki tip de amitye nou te gen ak Sanba Donald. Se yon moun depi l gade nou, nou konprann sa li vle di, kit nan blag, kit nan vodou. Sanba Donald pa t janm renmen lè koral la fremi nan dimansyon sa nou ye jodi a. Se yon moun ki toujou ap kouri dèyè nou lè nou pa vle danse, lè n pa vle chante e lè nan tristès. Se yon moun ki mache ak prensip anpil, se sa k koz papa koral nou ki se Gilmis Francis te fè l konfyans anpil avè nou. Papa koral nou konn pap prezan, li voye nou ak Sanba Donald fè de twa jou deyò nan vodou. Li pa kyè paske Donald se papa Sewozo tou. Se yon moun lè l ap jwe vodou, li jwe pou tout moun satisfè. Lè li fin fè pati seremoni, sa vle di pati lwa yo, li gen ti chan sa li renmen chante anpil pou li mete tout moun nan anbyans. Chante ki di, Se adrès sa mwen konnen, se nimewo kay sa mwen konnen. Pa voye m al depoze kè m devan pòt lòt moun mwen pa konnen. Se adrès sa mwen konnen, se nimewo kay sa mwen konnen. Pa voye m al depoze kè m devan pòt lòt moun mwen pa konnen. Ariel pase l kraze peyi a, pa gen kay pou n rete. Pa gen pye bwa pou n repoze, wi solèy la cho. Solèy, Dènye vodou nou, se Otwou kay bòkò Fritz. Se vodou nou pran anpil plezi a Sanba Donald. Jwe a Sanba Donald, rale bab li, peze Sanba Donald, jwe avè l, kouche avè l, fè tout plezi k te genyen, woule Sanba Donald. Paske nou te fè 2 jou kay bòkò Fritz, premye jou a bòkò Fransou pa t la ki se papa nou, se Sanba Donald ki te la avè nou. Dezyèm jou a, papa Fransou vini, li pote plent nou. Lè fini, li tounen zanmi avè n. Papa Fransou di nou pa pote nan kozan nou non paske ou mèt pote nou plent nou, se timoun yo ye dayè m pa ka antre nan sa. Talè, ou wè Donald ap jwe avè nou, ban nou kleren, ap veye papa Fransou pou li ban nou kleren pou nou bwè. Nou tout te retounen san okenn aksidan. Ebyen, madi a, ki se 16 mas, Donald te kite dènye mesaj li nan koral Sewozo. Li te fin pale ak papa Fransou an prive pou l te di l santi l pa alèz. Lè papa Fransou fè l repons, li pa reponn, li ekri sou gwoup Sewozo pou l di sa fè l pa nou pa wè l, li jis gen yon ti fyèv. E pwoblèm tan fè nou pa ka wè l, sa vle di li kouche. Papa Fransou kite sou gwoup la di an nou reyini pou n al wè Sanba Donald. Sanba Donald pa bon nan sans li kite mesaj la. Ebyen te gen plizyè moun ki te deplase, moman nou rive wè Sanba Donald, nou tèlman sezi, nou fremi. Lè nou ta vle kriye, Sanba Donald gade nou, li fè efò l leve chita pou l gade papa Fransou, li di sa w ap fè la, m p ap mouri, m p ap mouri non Fransou, m p ap mouri. Anba pye l ti kalòt pou nou wè ke Donald p ap mouri. Pandan nou wè, nou sa nou wè a fè nou mal. Ebyen, samdi ki te 21 mas, lè n leve nan espas 4 è, paske telefòn nou ap sone, epi se menm lè sa, lòt moun ki pa t gentan prezan, nou wè kot papa nou ap kite mesaj pou nou, tout moun ap kriye, di nou Sanba Donald kite tè sa. E se te jou ki t ap pi tris pou koral sa, ki t ap pi tris pou koral Sewozo. Sanba Donald, ou se tout pou nou. Se yon moun nou p ap janm bliye, l ap toujou rete grave nan memwa nou. Adye Dodo cheri, adye Dodo sou. Koral Sewozo p ap janm bliye w. Anfen, Victor Hugo, un souffle du XVIe siècle disait que la mort est une composante essentielle de la vie, invitait à la sagesse et la conscience du moment présent. Wou koukou, Sanba Donald. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi a koral Sewozo. E n ap fè plas ansanm avèk koral Retay Bon Twal. E mèsi Mèt JB. E n ap pwofite okazyon an pou nou voye yon gwo kout salitasyon a Wayòm Vodou Dayiti e a grand fanmi Vodou. Nou salye laprès ekri e telegide. Nou salye tout moun ki fè deplasman pou vin rann yon dènye omaj a Sanba Donald ke nou te renmen anpil. Youn nan moun ki t ap fè fyète vodou an nan depatman an. Youn nan moun ke nou tout te renmen tande, nou tout te renmen wè lè l ap pèfòme. Sanba Donald, mwen kwè jodi an l ale, men se pa bonè nou pa jwenn ranplasan. O non Retay Bon Twal, nou di yon gwo kout bonswa. Jodi an se kou pa nou nan vodou an. E kou a di, li terib. Lè ke nou gen yon gwo sanba k ap fè pale de li, tankou sanba Donald Desamond, ki ale kite nou, ebyen kou an trè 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 di. Men, pèdi yon sòlda pa vle di nou pèdi batay lan. Batay la ap kontinye e nou pral travay pou nou fè efò, pi gran efò posib pou nou kontinye avèk vodou an nan peyi an, pou m pa di nan depatman Nòdès. Jodi an, Donald ale, men vodou an toujou rete. Pi gwo regrèt ke nou menm nan Retay Bon Twal nou genyen, se paske nou pa t gentan gen chans pou nou te resevwa yon kout fil pou di mwen se yon mesaj de la pa de Sanba a pou l te fè nou konnen ke li pa alèz. Nou vin aprann ke Sanba a pa alèz nan jedi, enpi li pral mouri nan vandredi swa pou rive samdi maten. Lè ke nou aprann nouvèl lan, nou rele sou rele, pèsòn pa pran apèl. Sa te ban nou anpil pwoblèm. E fè m di nou sensèman, se youn nan Pi gwo, pi gwo regrè, jan ke m di an pou nou nan Retay Bon Twal, si Sanba te gen chans pou l te menm tès nou yon mesaj, nou pa di nou t ap sove l non, men li pa t ap mouri osi rapid konsa. Sa fè nou mal anpil, nou pa t gentan resevwa kenn kout fil, kenn mesaj a Sanba a pou l te aprann nou ke kò l pa bon. Paske si Sanba te di nou kò l pa bon, tout sa nou pa ka fè, nou t ap rele akolit ke nou genyen pou mete men ansanm avèk nou pou nou kapab sove lavi Sanba a. Men malerèzman, nou li pa t gen chans pou l te gentan fè sa. Sa fè nou mal anpil. Sanba ale, l al prepare yon plas pou nou. E plas sa li prepare an, nou tout gen pou ale, men li devan. Sa fè nou mal anpil. Nou an tristès. Men pi gwo, pi gwo pwoblèm ke nou menm nan retay nou gen, se paske nou pa t janm jwenn yon mesaj, yon apèl ki di nou ke Sanba pa alèz. E nou pa jwenn yon moun tou ki te plase ditou pou vin nan direksyon gwoup lan pou te aprann nou ke Sanba pa ret alèz, li pa lakay li, yo fè yon deplase avè l. Gen anpil moun ki te konnen, paske l te gen chans pou l te gentan ekri moun, pou l te fè apèl, pou l te aprann yo ke kò l pa bon. Men moun sa yo tou, yo te kenbe sa sekrè an yo menm. Yo pa t janm envite Retay Bon Twal. E jounen jodi an, sa fè nou tout mal. E si yo te envite nou, nou t ap met men ansanm kote nou pa ka rive. Nou t ap fè apèl pi lwen pou nou te wè kisa nou kapab fè. Men, se byen malere, se pa fòt pa nou, nou pa yon pwofèt, nou pa yon kontis, nou pa ka konn tout bagay. Men si nou te konnen, nou pa di nou te ka bay lavi nou, men omwen nan yon semèn pou nou pèdi yon gwo sanba konsa, yon semèn malad, sa terib. M pou kanpe pale la m pale, men se pa mwen menm k ap pale la vrèman. Paske kou a di, kou a di. Granmoun yo toujou di sa. Granmoun yo toujou di lè w gen pwoblèm. Konsa, yo gen kontwòl vodou an. Rèn nan, fò w reveye w, nou pral tire wòch. Batay la kontinye. Lè 10 sòlda ap goumen, 9 tonbe, youn rete, batay la kontinye. Sa pa vle di vodou fini, Donald tonbe jodi a, men rèv vodou an ap kontinye. Ayibobo. Mèsi. N ap kontinye fè plas a sosyete Retay bon travay. Mezanmi, Sanba Donald kite nou e tout sa w wè pou m te di, se li Sanba Emani di, se li prezidan Rochnel di. E sa travèse m anpil, paske gen kote li prale byen lwen, li rele Jean Claude madanm ay, se nou k akonpaye l. Bagay la travèse m. Depi Sanba Donald tonbe, ditou m pa konn sa k rele manje, m pa kapab. Lè m pa ka dòmi, s on kleren m bwè, m di Sanba Donald pa fè m sa. Ou toujou di lè w ap chante nan vodou, ou fè elèv, ou kite elèv. M di men pouki w ap fè m sa? Pa febli m, ban m fòs pou nou kanpe, pou nou fè sa n ap fè a, pou fineray la fini. Sanba Donald te gate nou. Sanba Donald te dejenere ake nou. M pa konnen menm. Manbo a mèt pa la, prezidan mèt pa la, depi sot ake nou, nou pa ka grangou, nou pa ka swaf. Sanba Donald te ban nou abitid, e monchè, ou wè y travèse la, nou p ap janm ka bliye Sanba Donald. Nou p ap janm ka bliye. E li te toujou di, li gon chante li renmen. Mikwo. Ban mwen lòt mikwo, silvouplè. Ban mwen lòt mikwo. Konnen y ap chante sa pou mwen kanmenm. Di m manke nwaye, anmwe. Nou manke nwaye nan dere a, gade solido. Gade solido, retay bon twal kon non solido. Nou manke nwaye nan vodou an, gade solido. Manke nwaye, anmwe. Manke nwaye nan dere a, gade solido. Dye nou solido, Sanba Donald. solid o. Nou manke nwaye si w pa wè konnen m solid o. Anmwe, manke. Dye nou solid o. Nou solid o, nou solid o, nou solid o, nou solid o. Manke nwaye ou pa wè gade m solid o, tay. Manke nwaye nan dèyè a, gade m solid o. Wè nou solid o, nou solid o, kò jide solid o. Nou manke nwaye sanba Donald, gade m solid o. Nou manke nwaye. Anmwe, manke nwaye nan dèyè a, gade m solid o. Gade dyab la solid o, pa wè dyab la solid o. Manke nwaye dyab la, gade m solid. Tay! Mezanmi, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Sanba Donald, kouraj, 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 bon travès. Bon, jan ke nou tande l lan, se konsa l ye. Sanba Donald ale, men retay toujou la. Retay la sou yo. Menm lè ke Sanba Donald ale, men retay ap toujou kenbe depatman an yon fason pou vodou an toujou gen non l genyen an nan peyi an. E se byen malere la, nou gen anpil pwogram pou nou te jwe, nou pap ka jwe yo. Nou poko konnen pou konbyen mwa ke n ap fè yon silans. Men, fè silans pa vle di se kraze nou kraze. N ap kontinye. Ke sa pran 1 an, 2 zan, 3 zan, n ap kontinye. Paske hèn sa nou genyen an, tristès sa ki nan kè nou, lapenn sa a, se pa yon bagay k ap soti kounye a. Pou sa Sanba Donald te reprezante pou nou nan retay Bon Twal, jwenn yon ranplasan pou vin ranplase Sanba Donald, se pa yon bagay ki osi fasil. Kòm se yon batay k ap mennen, nou pèdi yon sòlda, men vodou an li menm l ap kontinye. Deja m remèsye tout moun. M remèsye tout sosyete, tout laprès, tout moun ki te fè deplasman pou te vin rann Sanba Donald yon dènye omaj nan fineray li. Nou di nou mèsi. E Retay Bon Twal ap toujou la pou toujou ban nou plezi nan tout chanpèt, tout kote nou pase. N ap toujou jwenn retay. Menm lè nou poko konnen pou konbyen tan ke n ap fè silans la. Mèsi. Mèsi. Nou sot resevwa koral Sewozo avèk retay Bon Twal. Donk, mentnan n ap resevwa koral Rasin Granbwa. E touswit nou fin resevwa koral Rasin Bon Granbwa, n ap tande koral La Fleur du Vaudou nan yon chante. Answit nou fin resevwa koral Rasin Granbwa, donk n ap tou anchennen ansanm avèk La Fleur du Vaudou nan yon chante ki tou pre kadav la la. Mèsi. Di bonswa tout moun, si nou tande vwa mouye, pandan Sanba Donald mouri a m poko janm gon jou m kouche nan kabann mwen menm, paske m santi m gen anpil pwoblèm. Jou m rankontre Samba Donald, se te yon jou mèkredi, m t ap travay an madi, Ant mèkredi, voye di yon moun lakay mwen rive kote l. Lè m rive lakay li, m gentan jwenn anpil moun lakay li a. M di Sanba, ban m pran sik ou, ban m pran tansyon pou ou pou m wè si e pa pou lopital ou ye. Li di, Anben m pa gen pwoblèm non. Lè m pran sik li, m jwenn li 223. M di, o, pou lopital? Li di non, yo gentan regle yon lòt bagay pou mwen. Apre yon bon ti tan, lè m vin mande pou m al wè l kote l ye a, yo di non, yo pa dakò pèsòn moun al la. Epi m santi m vrèman tris. Sa ban m anpil pwoblèm. Pou m gen sanba pèsonèl pa m. M mande pou m al wè l, yo di m non yo pa asèpte moun al wè l kote l ye a. On bon tan, yo rele m samdi a inè dimaten, yo di m Sanba a mouri. Nou pa bezwen wè kòman m ye, mwen se Rasin Granbwa. Se Sanba Donald ki kreye gwoup Rasin Granbwa anndan lakou lakay mwen. Ki di manbo, m pral montre medam yo kenbe miko pase gon jou m gen pou m pa la. M di poukisa Sanba? Li di a, men ki kote l te di m sa se la Kabòkò Evens nou t al jwe yon vodou dènye jou vodou nou t al jwe a. Li di m pral kite 2 chante nan men nou pou nou toujou kenbe chante sa a lakay nou. Men m pa santi m gen fòs pou m chante chante sa a. Di m konbyen nèg k ap mennen m ale sa nèg yo fè m pou yo mennen m ale pa gen nèg k ap pran chans vin pran zonbi mwen deja move nèg deja o menm zonbi m y ap respekte. Di m konbyen nèg k ap mennen m ale sa nèg yo fè m nan pou yo mennen m ale pa gen nèg k ap pran chans vin pran zonbi mwen deja move nèg deja o menm zonbi m y ap respekte. Menm zonbi m y ap respekte. Fanmi vwazinaj yo pa la ginen yo pou wè. Lwa yo soti pou yo detri m. Yo tiye m pou lwa yo. Pa vin ban m chay pote. Konnen yon jou Bondye ap revanje. Li di kite de chante sa yo nan men w. Li di fè repetisyon ak medam yo pou mwen, paske m vle medam yo konn chante sa pa kè, paske gon jou m gen pou m pa la. Ayibobo vodou Ayibobo zantray E bon mwen menm se reprezantan Rasin Gran Bwa e answit e Sanba Donald e se papa kè m konprann e si jounen jodi a mwen menm Sanba fèt lè m ka kenbe yon mikwo nan men m m kapab di se gras Sanba Donald e ki premye fè m jwe konkou nan Canary Plaza epi nan Paradis Night Club e Sanba Donald Sanba Fedley pap janm bliye w nan vi m ou se kè m ou se papa m e map toujou renmen w m pap janm bliye w cheri Sanba Donald I love you I love you Sanba Donald I love you I love you gras a mizèrikòd Rasin Granba pap janm bliye w cheri kote w ye a. E whatever kote nou rive e nap toujou lonmen non Sanba Donald ki se papa kè nou. Sanba Fedley toujou t'aime e Rasin Gran Bwa toujou t'aime Général Ayibobo. Repose en paix Sanba Donald nou ansanm avèw cheri. Mèsi a Rasin Gran Bwa. Mèsi a Sewozo. Mèsi a Retay Bon Twal. Mentnan n ap tande koral La Fleur du Vaudou e nan yon chante pou sanba ki twouve yo akote. Se mwen pa konnen si se papa Bondye mwen pa konnen si se lè sen di syèl oh ki fè m ap di nou konsa di m ap rele krache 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 m ap rele mwen pa konnen mesye si se papa Bondye men si se lè sen di syèl. Mesye dam, di nou tout bòkò konfrè m yo ki la, ki la, kote nou pral fè yon lòt abi, kisa nou pral twouve ladan? Ann nou priye fò. Jodi a, se pa yon lè de repantans, yon lè de pou nou sove lòt, yon lè pou nou bwè ansanm, yon lè pou nou manje. Poukisa w ap detwi m pou vye machin m genyen, pou vye moto, pou di goud, poukisa? An nou fè yon lòt revizyon. Li mande pou nou gen anpil karaktè, paske nou menm fò nou travay di. M konnen gen bòkò ki travay di. M konnen gen bòkò ki fè anpil travay. M konnen gen bòkò yo pa bezwen tann sèlman ougan. M konnen menm lè n ap tann ougan tou, men fòk nou mete yon lanmou pami nou. Pa fè yon lòt bagay ki pi bon pou lanati pa kontre nou. Jodi a se lanati n ap sèvi, n ap sèvi 4 kosmik yo, n ap sèvi van, n ap sèvi dife, n ap sèvi dlo e n ap sèvi e tè a. Fòk nou respekte sa yo, paske se ladan n ap viv, se ladan nou pral mouri kite. Nou chak ki la jodi a, se Bondye. Nou chak ki la se ti Bondye pami gran Bondye. Nou chak ki la se yon espri diferan. Men nou tout la pou pwoteje menm travay ke nou gen pou n fè. M di ayibobo, m p ap di plis ke sa. Ayibobo Vodoun! Nou sot resevwa koral Kolaborasyon. Donk, nou pral resevwa koral Rasin 21 Nasyon. Wi. Ou di ayibobo vodou, ayibobo 7 fwa 77 fwa. Bon, se toujou konsa, Sanba Donald, se ton papa l te ye pou mwen. E m sonje, lè m fè rantre Wanament, e lakay mwen bò li la, se te manman m, Donald te sòti se papa m yo te ye pou mwen. E si w wè jodi a m ka kenbe mikwo nan vodou, pou m ka fè valè tèt mwen se Sanba Donald. Jounen jodi a, Sanba Donald ale kite m, men mwen p ap dekouraje. E mwen menm, m p ap janm dekouraje nan lavi, paske se li menm ki ede m avanse, ki fè m kapab lè m rive yon kote m kapab defann tèt mwen. Men, m pral chante yon chan pou Sanba Donald e se yon chan l te renmen anpil. E se yon chan. Se li menm ki te fè m, lè l rive nan vodou, li di m Sanba Ti Wesly kòmanse vodou pou m wè kòman w pral jwe, pou m dirije w, pou m kòmande w, paske m vle, si m mouri pou m gen yon dènye sanba nan omaj mwen. Bon, jounen jodi a, e l ale li kite m, nou p ap dekouraje. E mwen mande pou sosyete a, sosyete a, e antoure sèkèy la pou mwen, paske Sanba Donald te gen yon dènye vodou li jwe pou nou avèk Kayo Gran Ti Palot, Gwòs Wòch. Li te gon dènye vodou l te jwe avèk nou e fò n ba l omaj la anvan l ale. Mèsi. Di mwen lanmou e, lanmou e, lanmou e, sekou o, anmwe sekou o. Rele Sen Sovè Lamayine. Di Lamayine, di Lamayine. Rele mwen, Adye, sekou. vivan a, se pa ou k ta fè m sa. Rele mwen pa nan ipokrit o. Rele m pa move lage. Sanba Donald, se pa ou k ta fè m sa. Rele se pa ou k ta fè m sa. Se pa nan ipokrit o. Mwen pa move lage. Rele pa, se pa ou k ta fè m sa. Di dwe, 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 di di ta manman, si ou pa dwe, si ou pa dwe. Bon, mezanmi, m di mèsi. Mèsi anpil. Se te yon jou konsa, yon dènye jou avèk Samba Donald. Mèsi a Sosyete Racine 21 Nation pou bèl prestasyon li pou Samba Donald. Tousuit n ap pran responsab pase ki pale. Donk responsab pase ki pale, nou mande w prezan e pou di dizon pa w, mo pa w a Samba. Alò pase ki pale se Houngan Louis ki responsab. Gade, m pa ka di ayibobo, m pa ka di byenveni, m pa ka di kòdoleyans. Men moun Wanament, men moun ki soti tribò e babò ki fè aparisyon yo bò isi a, mwen di nou kòdoleyans. E m renmen sa avè nou. Nou fè m santi m de yon sanba, yon polivalan, yon nèg ki kapab, yon nèg ki konn chante, yon nèg ki fè moun byen avèk moun, yon nèg ki fè moun lènmi ak moun, yon moun ki aprann fè moun konn sa k rele vodou. Jounen jodi a, nou pa di depa Donald kondoleyans, men nou di depa moun ki pral pèdi yo avèk ipokrit ki nan nou yo kondoleyans. Nou twò ipokrit. Nou twò pa bon moun dabò! Avan nou di pase ki pale pou pòt pawòl la di sa l pral di a, m ap pwofite di Mèt JB, Wayòm Vodou Dayiti, si w la aprè m, fè yon ti kanpe souple. Wayòm Vodou Dayiti, isi avè nou prezan ojodwi. Wayòm Vodou Dayiti, prensès, les princesses, les danti, les hypocrites, les familles. Dieu, ban m achte bati bay kòb. Se pa Donald yo menm, ou pa tout bagay pou li nèt wi. Yo konn fache avèk lòt tou. Yo konn pa zanmi ak lòt tou. Menm jan an koral yo konn fache ak koral yo. Menm jan Rochelle te fache avè m. Menm jan mwen ak Rochelle te konn goumen. Se pou sa genyen l. Men jodi a, Samba Donald vle mete yon lòt bagay anndan Wanament, anndan depatman Nòdès, anndan lemonn antye pou l fè nou konprann nou se vodouyizan, nou se zanmi, nou se je klere, ou koukou pou pèp la. Ou konnen, m sonje Ougan Jude t ap fè yon refleksyon pou l fè yon lòt bagay pou Samba Donald, epi gen moun ki pè. JB di, ah, gade yon kaka, mesye. Mwen ale nan fout fè tout bagay. Gade, ou konnen, li leve yon pakèt vòlè, lougawou soti ki kote, nèg yo tout se jòn la. Pou vin fè menm bagay la. Nou Wanament nou pè? Nou nèg nan mòn, nou pap, nou pap, nou pap, nou pap fout janm pè. Menm pou yon segond. Avan mwen di pòtpawòl la pou l pale kèk bagay nan non pastè Kibalè, Sanba Donald, m te fè dènye rankont mwen avè l, se Kapoti, avèk fanatik koral pastè Kibalè. N'est-ce pas vrai? Wi. Sa te fè m mal. Li pa janm rive yon kote pou li pa di, Koral wi! Koral bon bagay! Tout tan li di m ap fout fouye w, m di m ap fouye w tou wi. Chak jou m avè l ap fouye lòt, nou pa janm pran kòb sou lòt. Men gwo grann nou bwè ansanm. E monchè, fò m di nou Didier kontwole w, fò m di nou Donald, se pa yon moun k ap sot nan memwa pèsonn poukisa dè mizik ke i ekri yo, pa gen moun k ap bliye yo. E mizik li ekri yo pèmèt ke nou te konprann sa te ka rive. Men, pèsonn pa t panse se jodi a. Men, gen yon jou pou sa. Se pa vre? Hein? Kèlkeswa moun k al lekòl, fò l fè mwayèn pou l reyisi pou l janbe klas. Sa vle di, Donald janbe yon lòt klas. L al Alada. Alada li ale a, pèsonn pa ka vle l. Men se li avèk bon Ginen l ki konnen kòman l ale. E sa m ta di nou moun Wanament, m gen moun k ap di nou twò mechan, se pa nou k mechan. Se pa nou k mechan. Kèlkeswa nèg ki fè yon jaden, li fè l pou l re, pou l re. Kèlkeswa nèg ki al fè yon fanm tou, li fè l paske li renmen l. Pandan l renmen l, m pa konnen si wa Vodou Dayiti vle di yon mo nan non wa Senklou, nan non wa Senklou pa gen pwoblèm, nan non wa Senklou pa gen pwoblèm. Men, m konnen ke ou pral ba wayòm nan mikwo, se pa mwen k ap pran e se sa k ap pran l. E talè lè yo ba li l, l ap pran l. Men sèl sa m vle di, avan m bay pòtpawòl pase ki pale joure, m santi gen ougan m te dwe wè la a. Se pa repwoche m ap repwoche nou. Se ipokrit pou n kite lakay nou. Mwen ougan Lwi nèg nan mòn nan. Ougan JB Bwa nan nèg nan mòn nan. Ougan JB Gwo chenn nèg nan mòn nan. E Lwi Tèt Kale nèg nan mòn nan. Mesye bwa dife. Nou gon bwat alimèt nan men nou lè nou vle n ap limen l. Si n pa vle n p ap limen l. Nou pa fè slogan pou n di fè wè, men nou fè slogan paske se pa nou al mennen nou jodi a pou nou pale de sa, de sa l konn fè pou nou. Nou se Danti Wayòm Vodou Dayiti, Danti Resous Sanba Vodou Dayiti depatman Nòdès. Menm lè nou di sa, m pa kwè gen moun k ap fache. Avan m ba l pòtpawòl la pale. N ap viv avè w, se tèt nou ye. Rele o le bato a yo.